Jodi a, se yon reyèl plezi pou ke Alpha Multiservice et Tourisme kapab antre lakay ou, oubyen nan lang pòtigèz lan, Alpha Multiserviço e Turismo. Nou salye chak grenn kliyan Alpha k ap swiv nou partout dans le monde. E yon lòt fwa ankò, bonjou ou bonswa, sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Nou mande w silvouplè ou kapab ede nou avanse, abòne, like, pataje, afin ke pou plis moun kapab genyen bon enfòmasyon. Jodi a nou pote 3 gran pwen pou ou nan videyo sa. E pwen k ap ede w anpil, anpil, anpil. Premye pwen an, se ou menm ki te depòte soti Lèzetazini Damerik, ki te gen rezidans Brezil ou ekspire, ebyen, kòman ou kapab fè pou tounen Brezil? Se trè enpòtan, kèlkeswa rezidans ou ekspire oubyen li pa ekspire, Alpha pote yon bon enfòmasyon pou ou afin ke pou kapab retounen monte Brezil. Dezyèm pwen an, ou menm ki gen viza ki pral ekspire Ayiti, si pa gen vòl Ayiti, Alpha ap mennen w Brezil. Twazyèm pwen an, si w te kite Brezil, ou pa t gentan fè paspò pou brezilyen oubyen brezilyèn ou an, ou rive Ayiti ansanm avèk li san paspò, ebyen Alpha kapab ede w a rekipere paspò timoun sa a e pou kapab vwayaje ansanm avèk li san okenn difikilte, san okenn pwoblèm. Yon lòt fwa ankò, bonjou, bonswa a tout kliyan Alpha yo. Enfòmasyon sa yo gen anpil ajans ki bay yo deja, konsa tou gen anpil ajans ki bay manti, gen sa ladan yo ki bay verite. Ebyen, Alpha li pote bon enfòmasyon an pou nou jodi a. Ou menm ki te depòte soti Lèzetazini Damerik, rezidans ou ekspire, w ap fè tèt kase, ou gen yon ekstrèm ijans pou kapab retounen monte Brezil ke ou pa konn kisa pou fè, men solisyon ou an jodi a. Ebyen, tout moun ki gen rezidans ekspire yo, si w swiv Alpha, w ap twouve solisyon an. Kisa w dwe fè? Solisyon ou dwe fè an se kontakte Alpha Multiservice e Tourisme oubyen Multiserviço e Turismo pou w kapab jwenn solisyon ansanm avèk pwoblèm ou an. W ap kapab jwenn solisyon, w ap kapab vwayaje san okenn difikilte, san okenn pwoblèm. E sesi, nou gen moun ki vwayaje deja. Kisa w ap bezwen fè? Alpha ap voye w dirèkteman nan konsila anbasad Brezil la, Ayiti, ki nan Egzagòn nan, Petyonvil. Ebyen, l ap ba w tout detay pou w kapab monte, kèlkeswa w ap pase pa Sendomeng, paske jodi a pa gen vòl Ayiti, w ap kapab monte nòmalman, paske federal te soti yon dekrè, tout moun ki andeyò peyi a, rezidans yo valab jiska 15 mas 2022. Nan delè sa, w ap kapab vwayaje antre Brezil. Si te gen vòl Ayiti, ou t ap vwayaje san pwoblèm, nenpòt ajans te ka fè tikè a pou ou, epi ou t ap vwayaje san deklarasyon, san otorizasyon e anbasad Brezil la. Men difèt ke pa gen vòl, w ap bezwen yon otorizasyon de anbasad Brezil lan pou ou kapab monte Brezil, lè sa a, w ap ka pase nan kèlkeswa èpòt an Repiblik Dominikèn san okenn difikilte. Nou gen bon enfòmasyon yo, si ou nan ka sa a, ou kapab kontakte Alpha Multiservice et Tourisme nan nimewo sa a k ap pase anba videyo an, epi w ap jwenn solisyon. Si viza w, rezidans ou ekspire oubyen l pa ekspire, se menm bagay la toujou, kontakte nou. E dezyèm pwen ke n ap debat pou aswè a, n ap toujou rete nan liy moun Brezil yo. Si ou te kite Brezil, ou te ale Lèzetazini Damerik, yo depòte w, pa t gentan fè paspò brezilyen an pou ti pitit ou an, pa bay tèt ou pwoblèm, kontakte Alpha Multiservice et Tourisme, w ap kapab jwenn solisyon avèk pwoblèm ou an. Nou pa di se nou menm ki pral ba w paspò. Nou pa imigrasyon, nou pa federal. Men nou kapab oryante w avèk tout dokiman ke w ap bezwen yo pou ou kapab ale nan anbasad Brezil lan nan Egzagòn nan san mank. Lè sa a, w ap kapab vwayaje san pwoblèm, y ap ba w paspò an epi y ap ba w otorizasyon w ap vwayaje. Lè sa a, w ap prale avèk tout dokiman w legal, tout dokiman w konplè pou pa fè de twa fwa nan anbasad lan, paske nou konnen jan konjonkti peyi nou an ye. Y ap ba nou viza a, menm si rezidans nou te ekspire, y ap ba nou paspò a, m t ap di, epi menm si rezidans nou te ekspire, n ap vwayaje avèk pitit nou, n ap rantre Brezil san okenn difikilte, san okenn pwoblèm. Men sèlman, Kontakte Alpha Multiservice et Turismo nan nimewo sa ou wè k ap pase anba chanèl lan. Lè sa a, w ap kapab vwayaje san pwoblèm. Twazyèm pwen ke n ap debat pou ou. Ou menm ki gen viza Brezil la Ayiti. Nou konnen jodi an viza Brezil lan li vrèman difisil, li pa fasil pou jwenn randevou nan OIM, ke se swa viza familyal, ke se swa viza imanitè pou kapab monte Brezil. Ebyen n ap di w pa kite viza w la ekspire, paske nou pa konnen kilè k ap gen vòl Ayiti, kapab genyen vòl avan 15 mas, kapab gen 2 vòl ki fèt Ayiti, men jiska mentnan se yon bagay souzantandi. Ebyen lè sa ou menm, ou dwe fè yon bagay ki trè espesyal, pa kite viza w la ekspire. Nou konnen viza Sendomeng nan li pa fasil nan moman an la, men fè kon konnen pou mete yon viza Repiblik Dominikèn, lè sa w ap kontakte Alpha Multiservice et Turismo, n ap fè tout pwosesis legal yo pou ou, pou kapab vwayaje an pasan pa Repiblik Dominikèn san okenn difikilte. Nan moman sa yo, nou konnen ke yo bloke anpil moun an Repiblik Dominikèn k ap vwayaje, fot ajans yo ki pa konnen kisa pou yo fè pou moun yo vwayaje, ki dokiman pou yo fè, ebyen, lè moun yo rive, yo pèdi vòl yo. E sesi, biyè sa yo an Repiblik Dominikèn, nou kapab di 90 pousan ladan yo pa ranbousab. Lè yo pa ranbousab konsa, depi ou pèdi vòl, ou sanse pèdi kòb ou an. Si ou pa kapab remake l, ou vin pa ka vwayaje ankò, ou pèdi kòb ou an. Men si toutfwa ou kapab remake biyè an, e ou gen posiblite pou remake l, w ap kapab vwayaje san okenn difikilte, men il sifi ke dokiman ou yo, yo menm, yo konplè. Se sa k fè li enpòtan pou w kapab chèche kontak ansanm avèk nou, Alpha Multiservice et Turismo, ki sitiye kò li nan lakou Brezil nan vil Chapecó, depi 3 zan e demi ke n ap bay sèvis nan yon sèl lokal, ebyen, pou nou kapab ede w a rezoud pwoblèm ke w genyen an. W ap vwayaje san okenn difikilte, w ap vwayaje san okenn pwoblèm lè w annafè avèk yon ajans serye. Ok? Nou pral mete yon dokiman la. Sa se yon otorizasyon ke nou gen moun ki vwayaje deja an pasan pa Las Americas. N ap gade, nou wè anpil ajans di konsa ke se lè w pase pa Punta Cana w vwayaje pi fasil. Wi, ou kapab vwayaje Punta Cana, wi, ou kab vwayaje Las Americas. Il suffit ke biyè w konfime epi tout dokiman w legal. Nou gen moun ki vwayaje Las Americas, nou gen moun ki vwayaje Punta Cana. Pa bliye, si w gen bezwen vwayaje, rantre Brezil, kèlkeswa rezidans ou te ekspire oubyen l pa ekspire, men si viza w ekspire, sorry, ou p ap kapab vwayaje, men si viza w la poko ekspire, ou kapab kontakte nou, e ou menm ki gen timoun Ayiti, ki gen paspò, e ki potko gen paspò tou, ou kapab kontakte nou, n ap ede w, n ap akonpanye w nan tout pakou vwayaj lan pou kapab rantre Brezil san pwoblèm. Ou kapab vwayaje nan Avianca, wi. Ou kapab vwayaje nan Gol, wi. Ou kapab vwayaje nan Latam. Latam se konpayi brezilyèn, Gol se konpayi brezilyèn. Ou kapab vwayaje nan Avianca osi. Ou kapab vwayaje nan Copa, wi, ou kapab vwayaje, men fòk ou genyen viza tranzit Panama a. Men Alpha li menm, l ap rann bagay yo pi fasil, li konnen ki konpayi nan tout konpayi sa yo ke vwayaj ou an ap reyalize pi fasil, se sa k fè ou gen rezon pou kapab kontakte nou, pou kapab kontakte Alpha Multiservice et Turismo pou pa pèdi vwayaj ou an, pou pa pèdi kòb. Ok, mèsi avèk tout moun ki t ap asiste nou, ki t ap gade videyo sa. Mèsi ansanm avèk ou menm ki deja pataje videyo an. Mèsi ansanm avèk ou menm osi ki deja like videyo an, ki deja abòne ansanm avèk chanèl nou yo. E nou swete rewè ankò yon lòt fwa pou nou kapab pote bon enfòmasyon pou ou. E si w bezwen yon ajans ki p ap lage w nan wout, k ap akonpanye w nan tout ti detay, se pran nimewo sa ki se plis 55 49 984 38 09 38 84 lan, epi kontakte nou sou WhatsApp, epi n ap ba w sèvis, bon sèvis e sèvis de kalite. Babay, orevwa, nou salye nou yon lòt fwa ankò. Tchaw, ansanm avèk tout moun.